lapè, lajwa ak tolerans. Vilaj kado, vilaj kado. Renmen lavi. Renmen peyi w. Vilaj kado, vilaj kado. Aksyon sivik, patriyotik. Vilaj kado, vilaj kado. Respè pou anviwònman nou. Vilaj kado, vilaj kado. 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 Ti Jo a ak Jozafa k ap swiv yon match nan televizyon lakay yo a. Nan match la, gen yon jwè ki bay yon tak. Abit la sifle e li rale katon jòn. Ou wè? Vye jès! Vye jès! Jozafa, ou kwè tak la? Jozafa plonje nan lekti liv la, li pa tande Ti Jo a. Jozafa, kisa w ap li konsa a? Sa se konstitisyon peyi a. Ou poko li l? Non! Kisa sa ap itil mwen? Eskize m Ti Jo a, men ou konnen konstitisyon se dokiman ki eksplike kòman Leta òganize, ki pale dwa nou genyen ak devwa nou genyen. Ti Jo a, ou konn wè match foutbòl wi? Imajine w yon match ki ap jwe san règleman. Tout moun t ap fè sa yo vle. Menm jan tou, si pa t gen konstitisyon, peyi a t ap tèt anba. Gras ak konstitisyon, ou pwoteje kont abi yo ka fè w sibi. Konstitisyon an te ekri pou ke nou tout ka pran plezi nan lib egal ego. Nou pa kapab gen libète san règleman. E konstitisyon an se lalwa fondamantal peyi a ke li ap dirije nou. Kidonk, an nou aprann li e pataje ak moun sa nou aprann. Kont kisa konstitisyon an pwoteje w?